Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman aktivite nou, èske tout bagay anfòm? E pa bliye non pa nou se My Plus Action, nou toujou la pou nou pote konsèy tou. Donk, pa bliye ke nou te gen yon live ke nou te konn fè, sa gen lontan ke nou kanpe avèk li. Se te live kado. Donk, n ap retounen a live kado sa, men nan yon lòt fason kounye a. Kote ke live kado sa li menm li pral gen pou nou fè w kado, men n ap fè w kado a, ou konn sa m di w, n ap voye aktivite pou ou. Donk, sa ke nou pral fè pa rapò avèk chanèl la, nou bezwen pou grandi, ou menm ou pral gen pou fè sa yo rele pou nou, abòne. Donk, w ap gen kowòdone nou, ok? Epi, n ap fè l 2 semèn, ou konn sa m di w, chak dimanch, n ap gen pou nou fè live sa. Ok, pandan semèn nan, w ap gen pou fè yon lis abòne pou nou. Moun ki fè plis abòne a li menm, li pral gen yon prim kounye a. Men, pou pi piti, mwen kwè ke prim nan, l ap nan 50 dola a plis. Donk, se konsa. E n ap gen pou plis detay, n ap gen pou nou pale avè w nan live ki pral fèt samdi k ap vini an. Kòman w ap ka fè sa? N ap montre w nan yon videyo ki trè senp. Nan lide pou mwen grandi chanèl la, m ap gen pou m fè live sa chak dimanch nan 7 è PM. Kounye a n ap gen pou n ale sou YouTube, ok, otomatikman ou rive sou YouTube. W ap klike sou rechèch, w ap ekri My Plus Action, ok. Jan ke n ekri l la, w ap ekri l konsa, w ap jwenn li. Apre sa, w ap monte sou chanèl la konsa, kòm sa li gentan abòne deja li menm, w ap dezabòne. Alò, e pa ou menm w ap dezabòne non, w ap dezabòne pou m ka montre w kòman pou abòne, epi w ap peze ti klòch la, ok. W ap peze tout, ok. Apre sa, w ap gade yon videyo, w ap klike sou youn nan videyo yo, w ap gade li, epi w ap gen pou mete yon like, epi w ap fè yon screenshot pou voye pou nou. Epi, pandan semèn nan, w ap gen pou fè abòne pandan semèn nan, ok? Se yon challenge ki pral ye. W ap gen pou fè abòne pandan semèn nan, epi nan fen, an di dimanch, lè live la, m ap gen pou m fè yon videyo, pou m fè videyo avèk moun ki fè plis abòne. Pou voye pou mwen pa rapò avèk foto yo, epi pou m kapab pase l, pou m kapab fè l pou w wè l, ok? Pou plis detay.